Abòne avèk chanèl la, bay videyo a yon like. Baww! Nou se jèn. Nou se jenès Advantis. Nou tout diferan. Orijin nou diferan, kwayans nou diferan. Men nou tout se sitwayen terès, tout tan souf nou poko bout. Kisa k pi enpòtan pase lavi? Ki di lavi di lasante, nèspa? Kowona, nou tout ka pran l, men ansanm, nou ka kwape l. Toujou sonje dezenfekte manch pòt, bouton anpoul avèk tout lòt bagay moun nan kay la konn abitye manyen. Evite estène nan lè. Si n ap estène, n ap itilize yon mouchwa ke nou kapab jete apre, oubyen n ap estène nan koud ponyèt nou. Fè netwayaj lakay ou chak jou, yon fason pou kapab dezenfekte e tiye tout jèm yo. Mete yon sistèm disponib pou chak grenn moun k ap antre lakay ou kapab lave men yo ak dlo ak savon. Konsa, w ap kab pwoteje tèt ou, zanmi w ak fanmi w. Evite manyen je nou, nen nou, bouch nou, paske se nan pati sa yo viris la ap antre nan nou epi fè nou malad. Ou tande pale de kowona, pa vre? Pa pè, pa krenn, ann aplike règ ijyèn. Wi, kowona egziste, men depi nou respekte règ ijyèn yo, n ap viv. Ou te konn salye yon zanmi w pa vre? Ba l lamen, bèl ti bizou. Kounye a ou ka salye l san w pa touche l, l ap konprann. Evite al kote ki gen anpil moun pou nou ka respekte distans 1 mèt 50 la. Zanmi foutbòl mwen yo, mwen konnen nou anvi jwe. Mwen menm tou foutbòl manke m. Men nan sousi pou n pwoteje n youn lòt, ann respekte règ ijyèn yo. Lasante, se zafè pa m, se zafè pa w, se zafè pa l, se zafè pa nou tout. Pa meprize moun ki gen kowona. Pa fè neglijans tou. Nan solidarite ak disiplin, n ap rive frennen kowona.